Salut tout moun. Jodi a mwen pote yon nouvèl videyo pou ou, tout sa ou dwe konnen de Scandy. Anpil moun t ap mande m videyo sa, men m pa t janm pote videyo a, men jodi a la, mwen pote videyo a pou ou, tout sa ou dwe konnen de Scandy. Sou chanèl sa w ap jwenn enfòmasyon sou tout atis ayisyen nou yo. Si w potko abòne, abòne zanmi m paske nou se News RS. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit. Yow, madan Jan ap chèche jwenn Jan, pandan Jan ap chèche jèn jan, wete vye l ap chèche jèn jan, san fason l ap chèche jwenn Jan. Mwen jwenn nòt m ap chèche jwenn jan, m nan pye m ap chèche jwenn jan, m bezwen fete, m bezwen fyète pou m fè pye m ap chèche. Scandy, vrè non li se Scandia Durosier Mevnaly Charles. Li se yon jèn atis ayisyen ki kòmanse chante depi a laj de 9 an nan legliz. Anndan legliz Scandia te konn jwe anpil enstriman tankou batri, pyano, gita. Manman l ak papa l se mizisyen. Scandy lanse karyè ofisyèl li nan lane 2017 aprè rankont li avèk Mistè Pass. Manman l pa t gen pwoblèm avèk chwa sa l te fè a men papa l pa t twò dakò paske papa l te plis wè l k ap chante legliz. Rankont li avèk Mistè Pass chanje anpil bagay nan karyè li kote li te konn chante sèlman, Mistè Pass wè stil li vrèman sanble avèk yon rapez, li travay avè l se sa k fè Scandy vin fè rap. Scandy se yon atis ki vrèman polivalan nan mizik ayisyèn nan. Duo sa fè anpil mizik ansanm ki vrèman mache tankou Lè m gwòg pap janm gen 2, Zanmi yo se nan 3 mizik sa yo anpil moun kòmanse konn Scandy. Li fè yon lòt mizik ki titre Ann fè l pa dèyè youn nan pi gwo hit Scandy fè. Videyo sa gen plis pase yon milyon views sou YouTube. Nan lane 2021, li fè yon lòt kolaborasyon avèk Mistè Pass ki titre Ou fè m pè w, ki vrèman fè anpil siksè ki gen plis pase 800 K views sou YouTube nan moman n ap anrejistre videyo a. Ki relasyon Scandy avèk Mistè Pass se yon kesyon anpil moun toujou ap poze, m ap kite fanatik yo reponn kesyon sa. Paske pou jan moun sa yo ap viv ansanm, anpil moun di moun sa yo renmen. Yo abite menm kote anpil moun di yo ta renmen gen yon zanmi menm jan an. Paske Scandy toujou ap di li avèk Mistè Pass pa renmen yo jis zanmi, sa ou panse de relasyon Scandy avèk Mistè Pass la? Si ou te renmen videyo a, abòne like pataje pou plis moun ka gade videyo a. Mèsi paske ou te gade videyo a. Tchaw tchaw na wè ankò pou yon lòt videyo.